Ok, bon, m al kote l. Sabi, kòm mwen te deja pale ansanm avèk ou, mwen te deja esplike ou sa k fè mwen p ka vin lakay ou ankò. Mwen te di ou se fason manmi ou te pale avè m, fason l te trete m mwen pa t tèlman apresye. An pasan, manmi ou pa la? Non, manmi m pa la non. M pa t ap menm vini non, se ou menm ki fòse m. Antouka, di m sa w ap di m nan vit pou l pa vin jwenn mwen la. Oh, Christoo, mwen pa kwè manmi m ap fè yon bagay konsa non. Antouka, m pa kwè nan sa w di m yo non. Manmi m pa moun pou sa. Sa ka rive li p ap di w anyen. Pitit, se pa pou sa m te rele w vin la. M gen yon bòn nouvèl pou ou. Devine kisa? Biden ou tonbe? Pitit, m te di w m te nan Biden. Manmi m di m konsa, li achte yon bèl kay. Oh, e vre? Ale wè ki kay? Ale wè ki jan de kay, wi. Nan ki zòn kay sa ye menm? Toujou nan menm zòn nan oubyen? Mwen, m poko al nan kay la non. Manmi m di m konsa li gen pou l mennen m nan kay la. An pasan, pa di m, pa di m se poutèt mwen menm non, manmi w chanje kay. Non, se pa poutèt sa. Se paske se depi avan lanmò papi m, epi li di m konsa li te toujou reve gen 2 a 3 kay. An, m panse se te poutèt mwen menm wi, pou m pa t vin lakay ou. Non, se pa pou sa. Oh, ou resi fin pale a? Wi, m fini. M t ap pale yon bagay yon moun la. Di m non, mennaj ou? Non, e pa avè l non. Se pa enpòtan tou pou m di w a kiyès. Yon moun, yon moun te bon m fè yon bagay pou li. Li di m li nan zòn bò lakay mwen an la. Sa papa. Wi. Kounye a, talè la m pral oblije al gad sa pou l fè m pase li di m li nan zòn bò lakay la. Ah ok, men dlo a wi. Men dlo a? Talè m ap bwè l wi. Kounye a. Kòman sa? M di w men dlo a, w di m talè w ap bwè l. Wi, bon e pa mwen ki te fin mande w li. Gòj ou pa sèch? Non, m ka pa santi m ka bwè l. Bon, m te fin mande w li, m ka. E mwen ki te mande w li, m ka deside. E w ap nève sou mwen? Non, e pa nève m nève sou w non, men mwen ki te fin mande w li, m ka pa deside bwè l ankò. Ebyen, antouka, lè w pale avè m, bese ton. Non, pa gen pwoblèm non. Donk ou ka bwè, men wè m pap menm gentan ret bwè l menm. Ou ka menm ret bwè l pou mwen, ou konprann? Oh, kòman pou m bwè l pou ou a? Sa sa vle di? Oh, poukisa w pa ka bwè l pou mwen? Oh, gen dlo anndan m ka pran lòt? Non, men se pa enpòtan, ou te gentan retire sa. Donk m pap menm gentan ret bwè l menm. Bwè bagay la non. Ou ka. E pa zanmi mennaj mwen ye? Oh wi. Ou a mennaj mwen de bon zanmi. Tankou e fè kòm se mennaj mwen ki t ap bwè l pou mwen. Se tankou de sè nou ye. Wi, anben, ka bwè. Bwè ti dlo a mwen, m pral ale. M pa ap rete. Fò m ale, moun nan di m l ap tann mwen. Franchman, ou fè m wont wi. Non, pa bezwen wont pou sa non. E pa fòt mwen, ou ka konprann. Mwen wè moun nan te rele m. Donk, m oblije degaje pou m al jwenn li la. M p ap ka fè anpil tan non. Ou fè m timid. Ah bwè, ou ka menm bwè l mwen. Poukisa pou m bwè l la? Ou ka jis bwè l mwen, bon ou wè e tan m pa t gentan gen pou m bwè l. Ah bwè l mwen non. Ou ka bwè l mwen. E pase m pa t gentan rete pou m bwè l ki fè m. Non, mwen menm m pa swaf. Ou ka jis goute l mwen sa sa fè. Ebyen ok. Ou pa ka jis bwè dlo a mwen. M ap bwè l. Ah bwè ti dlo a mwen. Jis bwè l. Oh. E pase mwen m pa gen tan ki fè mwen wè m pa t menm gentan bwè l. Donk kounya wè bon. Bon m ale. Ebyen ok. Kounya m pral ale pase moun nan gentan di m l ap tann mwen la. M panse nan yon lòt fwa. M te kontan wè cheri. Ok. Dakò. Ouff, m chita la m pran ti van. Mwen menm m konnen m pa sòti deyò. Anfen, travay sa ap tiye m wi. Franchman, m te gen randevou a Dani wi. Ban m kite yon mesaj pou li. Oh oh, pa fi ap vini. Mache vit manman, mache vit. Awa e deyò w chita sè m? Deyò m chita pitit m se pran ti van. Sa vle di kounya pou m janbe gwo tèt mi sa? Ou pa janbe l o, depi kilè w te tifi? Ah mwen o. Wouyy! Kòman w ye la sè m? M anfòm. Oh oh m pa bo non. Sa k regle menm? M anfòm cheri doudou. Kounya se pran ti van deyò. Pran ti van pitit. Konnen m pral kite kay la m oblije pran ti van m al gade. E pa manti vre non. Zòn yo. Hein pitit e kwa Nounous la m gen randevou pou l vin la avè m m tande li pati. Mwen m tou vini vini m kite l. Kòman ou pat vini an? Bon m tèlman depi maten m ap tann ou e kounya w vini. Ah e kounya m vini pitit ou konnen m ap brase lari a m pa gen tan bagay sa wi sa fè chalè sa m vini wi. Ok madanm. Antouka ou konnen m te di w m te chanje kay la. Ah ou di m sa vre pitit ban m di w. E men kounya kilè w prale menm? E sa m bezwen konnen, m bezwen konn kilè w prale. M prale mèkredi. Pitit, m prale mèkredi. E la, e lè sa m ap ale. Ah, ok. Men kilè ou konte kòmsi pou nou ta vin ede w fè netwayaj la? Paske ou pa ka tou prale an mèkredi e lè sa pou al fè netwayaj la. Fò nou ta fè l depi an madi. Wi, madi oubyen lendi tou. Paske fò m gen tout tan m. E sa m panse. Epi kounya la, ban m di w, m gon lòt pawòl pou ou, m gon lòt nouvèl pou ou. Sa w panse, èske, m pa konnen, sa pral depan de ou menm wi. Èske w pa panse kòmsi w ap bezwen sèvant pou ta ede w fè travay, bagay sa yo? Èske w pa bezwen yon moun konsa? Kòman m p ap bezwen an pitit? Sa k fè m p ap bezwen an? Bon, mwen cheri, m pa ka fè anyen pou tèt mwen. Pou pa ta ka pran sèvant pitit. Oh, oh. Lè m vin lakay ou, kiyès k ap fè manje ban mwen? Ou menm ki pral chita lè nou gen koze nou pou nou pale, ou pral chita fè manje ban mwen. Ebyen kounya la pitit, lè m ap pase pitit, m wè figi dam nan tou fennen bò wout la, lè l rele m. M fon jan, bagay kòmsi m ap konplekse kò m bay. Epi apre lè l vin pale avè m, li di m se djòb. Apre sa kè m vin touche m. M wè e lòm parèy mwen li ye, ou konprann? Kounya la m di konsa, e fò m di w. Fò m di w sa, fò m pwopoze w sa. Kounya si w dakò, m ap tou rele l kounya pou m di l ke m ap vin chache l, men menm ke pa kounya, m ap di l konsa, men ki lè pou l tann mwen, e tou sa. N ap pran nan jedi, an jedi n ap tou pran. W ap fin ale an mèkredi, an jedi n ap tou pran. Mwen konn sa kèk ti granmoun, wi, fi a ban mwen. Non, li pa ti granmoun, men w konnen moun andeyò, li pa twò resan ke sa. Ou konprann? Kòman w wè l? Kòman w wè l konsa? Bon, m pa ka di si l move moun a si l bon moun paske nou poko viv avè l. Se lè nou vin viv avè l n ap konnen. Men kanmenm n ap tante chans nou paske Ou konprann? Ok, m ap byen kontan. Antouka, ou tout sa w di m se sa. Enhen, te m tou rele l pandan nou la. Tou rele l, tou rele l sè m. Pou nou ka bagay. M ap byen wè figi fennen fi a. Humm, tèt chaje. Wi, se paske se depi avan lanmò papa m li te toujou reve gen 2 a 3 kay. Christoo, ban m di w yon bagay. Ou konnen mwen avè w zanmi depi lontan. E mwen toujou di w sa. Ou se pi bon zanmi m. E pa gen anyen k ap ka kraze amitye sa. N ap toujou rete de bon zanmi. Men, mwen wè tout efò w ap fè pou m ta vini bon zanmi w. Men se pa ou k pwoblèm nan, se manmi w. Pa enkyete w, m ap jere tout bagay. N ap toujou rete de bon zanmi. Yes. Men l ap sone. Alo? Alo, madam. Madam? Kiyès madam nan? Kounye a w ap rele sa madam, e mwen menm kiyès m ye? Kòman w ye la, madam? Si m pale m ka korije w. Woy! Sa m fè la? E pa m fin mete pwazon nan dlo a, se menm mwen menm ki bwè l ankò. Mezanmi, gade jan vant m ap fè m mal. Woy! Woy, m ap mouri Jezi. Woy! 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 M ap mouri! Mezanmi, pa menm gen tel nimewo pou m ka rele. Anmwey! Woy! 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 M ap mouri! Woy! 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 Wouyy mezanmi gade jan m mouri jezi li met pwazon men mwen menm ki bwè ladann ankò mezanmi jezi e m pa menm ka rele menm kouzin m ap mouri pou yo vin sove m. Mwen anfòm wi madam e ou menm? E eskize m wi e m bliye kijan w te di m ou rele wi kijan w te di m ou rele ankò? Fani wi madam, Fani m te di w, Fani. E vre, e Fani ou te di m vre. Enhen, e ou sonje m te di w konsa m ap tcheke on djòb pou ou? Enhen, enben moun nan aksepte, li dakò, li di ke fò m ta fè w wè l. An, e vre madam? Enben kounya la, e le problème qui se pose, e le problème qui se pose. Jeff. Sa k le pwoblèm se poz la? E do pwoblèm madam nan sou poz? Wi madam. M pa konn ki bò m ap jwenn ou. Èske se menm kote a? Ebyen ok, jeudi si Dieu veut, tann mwen menm kote a. M panse ke m ap pase pou w nan lè 2 zè yo. Ebyen ok madam, ou di m jedi a 2 zè. Ok madam, m ap tann ou menm kote a. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Hey pitit! Li di m pa gen pwoblèm. Ou konnen sa l te bezwen. Li di m pa gen pwoblèm m mèt vin chache l. Men al chache l. Men m pa konprann. Kòman w fè rele l madam? Men pou vye moun la li ye. Ou konnen m pa konn moun nan pitit. M pa konn moun nan. M pa ka trete l nenpòt fason. E pa tout moun ki marye non madam. Fi a ka marye. Ki marye posib. Cheyou! Kite telefòn mwen an. Sa ye la? Konbyen timoun granmoun sa gen la? Non, li pa t pale m de afè timoun non. Li sèlman di m li kite manman l avèk papa l andeyò. Men li pa t di m timoun. M pa sonje l te di m bagay timoun. Konsa tou lè l vini n a mande l si l ta gen, n a poze l kesyon. Epi tou, moun kote l ye? Moun Granbwa wi pitit, moun Granbwa wi. Sa kote sa gen move renom? E sa m konnen. Dani, piga yo vin vòlè grenn bagay mwen lakay mwen non. N ap gentan tou pale l, n ap gentan tou klase l. Dayè ou konnen menm ke n ap viv konsa, se moun a prensip ke nou ye. Ok. Dakò, antouka pa gen pwoblèm madanm. Enben pitit bon m di w m p ap rete non. Ou konnen m pa t vin pou m rete, e yon ti pale a m te bezwen fè avè w. M ap oblije ale wi. Enben ok cheri, kòm m wè l fin ta, piga w rete deyò a non. Non, ou konnen fanm dafè m ye, m toujou gen kèk ti bagay m ap regle, m p ap pèdi tan tande. Enben ok fanm dafè. Sa vle di ou menm w ap tou antre la tou? M ap tou antre. Enben pa gen pwoblèm, m te kontan pale a tande madanm. Dakò cheri doudou. Enben ok, n a pale. Dakò. Dakò cheri. Oh. Ok. E nan dlo a sa ye? E konplo yo? Oh, Richard nan voye l pou wè sa. A se de bon zanmi yo ye. Oh! Kot jan ye mwen ta pral touye? Oh, mèsi Bondye. Oh! Mèsi wi jezi ou fèm jwenn ti tèt travay la humm fanmi an ap libere wi mèsi jezi mèsi humm. Hey mezanmi pitit ou pa yon prèch pastè a bay jodi a legliz la m sezi. Wap mande sèm, mwen m tèlman renmen prèch lan, sa m renmen lè pastè a di an, se lè l di konsa, Pafwa, Bondye a deyò a nan lari an, epi nou menm vin chache l anndan legliz la. Ebyen, sa, mwen menm sa m vin konprann de sa. M konnen ke Bondye li menm li tout kote vrèman. Men ou konnen jou dimanch lan kòmsi e ti jou pou n al konsakre avèk li menm bagay sa yo. Se pa fòseman n al chèche l legliz la, n al ba l glwa, n al ba l onè ke l merite nan jou dimanch lan, men se pa sèlman jou dimanch lan tou Bondye legliz la. E sa m panse, e ou menm? Mwen menm kisa m te konprann? M vin eseye konprann ke pafwa, lè n ap chache Bondye a nan legliz lan, li deyò a pito, kisa? Se lè timoun yo nan lari an. Timoun yo pa gen anyen pou yo fè, ou menm ou sipoze ramne timoun yo sou ou. Se pa manti vre non. Pou sa, se sa m te konprann. Ebyen e sa wi, antouka ti prèch la te vrèman enteresan pitit. M pa kache di w sa, m byen beni ladan l. Ou te byen bèl wi pou al legliz la sè m. Ou menm tou wi pitit. Antouka. Antouka, ann ale non. Bon pitit chak m ap monte mòn sa, m pa anfòm. Ti mòn di vre wi pitit. Fi sa pa renmn pa aji ou. Wap swiv pitit. Lè konsa Lovena kap vin ouvè wi li twò gwo li paka mache e woule lap woule. Lap woule. Bonswa. Bonswa cheri kòman w ye? Bonswa wi. Anvan e ou menm ki vin ouvè kote manmi ou? Manmi m pa la non. Ah manmi ou sòti? Wi. Oh ebyen nou k fè erè a wi paske vre nou pa rele l pou nou di ke nap vin lakay li e sak fè nou pa jwenn li la vre wi. E vre? Enhen. Enben li pa la non l fon sòti. Humm tèt chaje. Ay oh tèt ou bèl wi e li menm ki penyen w? Wi. Oh oh manmi ou konn penyen wi byen bèl. Wi mèsi. Enhen. Ebyen nou pa fout rantre? Ah non nou pap rantre non ou pa bezwen enkyete w nou pa bezwen rantre. Bon talè manmi m ap vini wi. Non ou pa bezwen enkyete w kòm se li nou te bezwen etan done ke nou e nou pa jwenn li nou pap twò rete ou pa bezwen enkyete w tande cheri. Ah ebyen ok. Enhen na vin wè w yon lòt fwa tande. Dakò. Konsa tou na fè plis tan avè w. Dakò. Fè bizou. Dakò, pran swen de ou cheri. Wi. M kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou wi. Ebyen ok bebe. Di l nou te vin kote l wi. Wi m ap di l sa. Ebyen ok madanm. Dakò. Dakò cheri. Ebyen kounya ban m di w pitit. Nou pa bezwen chita non pou nou pale. E sa w konnen ki pase. Etan done ke mwen menm avè w nou gentan gen bèl randevou pou mèkredi pou nou vin ede l fè travay la. Kounye a la nou pa bezwen chita e sa kanmenm. Ok? Ban m di w non. Kounye a, a kilè mèkredi an? Bon, m pa ka di w a kilè. Epi ou konnen se yon jounen pou nou konsakre pou sa. Paske lè w tande netwayaj la, sitou ti jan de kay ke fi sa di nou li achte a, ou wè e pa ti netwayaj. Sa vle di tou rezi w, m konnen ke w al lekòl se vre, ou gen bagay w ap regle men. Konsakre jou a menn. Ban m di w non, mèkredi m te gen yon prezantasyon pou m remèt lekòl lan. Ah! Ban m di w, ou konnen afè zen nou, nou pa nan ni prezantasyon, ni prezantasya, ni prezantasyon. Nou pa konnen, nou pa nan anyen sèlman mèkredi. Bon, di pwofesè a ranvwaye l. Oh, cheri doudou, ou seryez? Oh, oh, e pa sa. Ou bliye si lekòl m ye an, ki lekòl li ye? Ah, enben pitit, an nou konsakre jou a pou nou fè ti tèt zen an tande pitit pou nou byen jere ti bagay yo. Paske ou konnen m pa jere w poukò m pa ta renmen ale 100 ou. Fò w bay, monchè. E sitou li te gentan konnen w ap vin avè m. Li gentan konn sa. Enben ok. N ap ret an kontak epi mèkredi si Dye vle w ap rele m. Mèkredi si Dye vle m a rele w sa paske m pa konn a ki lè l prale, sa pral depan de lè l prale a epi m a rele w pou nou fè w konnen. Enben ok w ap rele m. Enben ok, m te byen kontan wè w legliz la wi pitit. Enben ok sista, n ap ale. Enben ok, ann ale non, kòm nou, kòm m ap fè, w ap fè anba mwen, m ap fè anlè. Wi, n ap fè konsa. Enben ok. Men! Ah men. Ou wè, e konsa, e konsa Richana trete m. E l ap fè pòz renmen m wi. Li ranje a bon zanmi l lan pou l met pwazon mwen. Oh! Cheri telefòn mwen m te bliye. Bondye pou mwen, imèl mwen te tou sou li, tou tonbe. M ap tou pati san m pa di Richana sa. An l voye touye m. commencement de notre vie, la vie avant la mort, oh, aimer, la vie après la mort.